Bonswa tout, non pa m se Beniswa, kòman tout moun konnen ni. E m vin la m fè ti bout videyo sa pou m esplike nou kòman sitiyasyon an ye pou lè imigran, pou lè, e pa pou imigran ayisyen sèlman non, men pou tout imigran. Men m vin la pou m pale de imigran ki plis konsène mwen, se imigran ayisyen. E nou menm ayisyen nou gon mantalite nan kay nou, nou viv sou magouyè. E se bagay sa k ap kraze nou. Reyalite pa, e se bagay sa k ap kraze peyi nou, paske nou viv sou magouyè. Paske nou tout tan n ap fè magouj, tout tan n ap fè magouyè, nou konnen nou entèlijan, poutan nou pli egare ke sa. Paske moun ki pli entèlijan an, li pa janm jwe pou peyi l kraze, li jwe pou peyi l genyen. Nimewo 1, bon, m pran pati peyi, m pran antre, se pou m ka antre nan, pou m ka rive nan sa m vle fè nou, m vle fè nou tande a. Gen yon pakèt Ayisyen k ap viv nan manti, ki bay tèt, ki bay, ki bay tèt yo manti. M pa ka di yo bay gouvènman manti non, men pito m di yo bay tèt yo manti. Ki rezon? Gen yon pakèt Ayisyen ki t ap viv lòt peyi, ki gen pitit, madanm nan lòt peyi, yo kouri, yo abandone madanm yo ak pitit nan lòt peyi, yo vin Amerika. Gen menm ladan yo menm ki te, ki marye avèk moun sa, yo pa menm divòse menm, yo kouri vin isi. Lè yo vin isi, yo di konsa, lè yo poze yo kesyon, yo fè tout afè yo, yo pa marye. Men, gen yon bagay k ap mennen nan gouvènman ameriken an kounye a la, y ap envestige tout imigran, ki kote w soti, ki pakou w te fè, ki kote w te viv kèlke ane dènyè. Kounye a, y ap envestige tout bagay sa yo sou nou menm ki imigran. E si yo wè ke ou te marye nan lòt peyi, e jounen jodi a, ou vin isi ou bay gouvènman an manti, ou remarye ankò, menm si w te vin sitwayen ameriken, y ap pran paspò sa nan men w. Menm si ou te gen rezidans, y ap pran paspò sa nan men w. Paske sa m aprann nan lavi a, sa m konnen, depi w te marye nan lòt kote, ou divòse, depi yo poze w kesyon si w marye, ou di ou divòse, yo mande w ak divòs la. Ak divòs yon moun, li dwe nan men w kèlkeswa kote w pase. Ak maryaj ou, li dwe nan men w kèlkeswa kote w pase. Ale, si w marye, ou dwe vwayaje avèk yon kopi ak maryaj ou. Si w divòse, ou dwe gen ak divòs ou nan men w. Paske se sa lalwa mande. Men nou menm Ayisyen, lakoz nou konnen peyi nou Ayiti pa gen achiv, lè nou rive nan peyi lòt moun ki plis òganize ke peyi nou, nou jwe menm jwèt la. Men, jwèt sa a nou jwe a, li p ap bon pou nou, n ap peye konsekans la chè. Paske m konnen gen anpil nan nou menm ki fè gwo erè sa a. Ki fè gwo erè sa a. Nou marye nan lòt peyi, e nou kouri pran wout la, nou pa chache mwayen pou nou divòse. E sa se pi gwo erè yon Ayisyen te ka fè. Yon pi gwo erè yon Ayisyen te ka fè, tandiske ou marye nan lòt peyi e ou vini Amerika e ou di ou pa marye e ou de ou marye pou ka fè, pou ka jwenn, pou ka egalize kèl kont m pa konnen, e se pi gwo erè w fè. E nan gouvènman ki la jounen jodi a, tout ti vis konte. E mwen di sa, si yon Ayisyen konnen ou nan kad sa, se degaje w, kote w te ye a, degaje w al divòse, paske sa ka mete w nan gwo pwoblèm nan Amerika. Paske mwen menm, mwen menm, m te marye nan lòt peyi tou. Lè m vini, m vwayaje avèk ak divòs mwen nan valiz mwen. Tout sa m ap fè, m divòse. E lè m di m divòse, konn sa yo mande mwen? Èske m ka bay ak divòs la? Wi, m genyen. E nan peyi kote m marye, kote m te marye a tou, menm si m pa gen ak divòs la nan men mwen, m ka rele, al pran youn pou mwen nan achiv. Y ap jwenn li. Depi m bay nimewo de dokiman m, y ap pote l pou mwen. Pa gen, m pa gen pwoblèm bagay sa yo. Men, nou menm Ayisyen ki kouri vini kite lòt peyi, ki gen pitit lòt peyi, ki kite fanm marye nan lòt peyi, nou nan gwo pwoblèm. Se pa menase m pa fè kè pèsonn sote. E pa sote m ap fè kè pèsonn sote. Men si ou menm Ayisyen, ou konnen ou nan sikonstans sa, chèche aranje w. Paske anvan pli ta pi tris. Ke Bondye beni w.